défi, alléluia, qu'il soit comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel sache. Arrêtez, sachez que je suis Dieu. Frape men, frape men, frape men. Je domine sur les nations. Je domine sur la. Kote moun k ap mache yo. Dont l'Éternel est le Dieu. Je lève mes yeux vers les montagnes. Kote moun ki bloke lontan yo. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait. Portes, élevez vos linteaux. Élevez-vous, portes éternelles. Que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Oui, Jésus. Leve tout men w anlè. Leve tout men w anlè. Leve tout men w anlè. Labib di nan Nonb 23, vèsè 23, Letènèl bay lòd pou pèp Izrayèl delivre. Nan Nonb 23, Labib di gon ènmi k pa vle pèp la debloke, l ap fè maji pou pèp la pa ka debloke. Otè ki ekri nan Nonb 23, vèsè 23, li di pa gen wongatè ki ka kanpe devan pitit Bondye. Pa gen malfektè ki ka fè pitit Bondye yo an. Leve men w di Senyè debloke m 3 fwa. Pi fò. Pi fò. M pral fè w fè yon priyè pou al lakay ou. Tande, fè yon ti jwe pi ba. Gon espri ki rele espri de giyon. Gon espri ki rele espri de vèn. Ou mèt kòmanse viv byen pwòp. Se gade w gade w wè w rete w ap fè bak. M pa konn si w ap tande nouvèl sa nan televizyon, m pa konn si ou wè l sou telefòn ou. Gen yon demwazèl ki t ap viv avèk yon mesye Ayiti. Yo fè 3 timoun. Lè l pa ka viv a mesye a ankò, li kite Ayiti, li vin Sendomeng. Mesye a fè yon bagay dèyè l, li fè sa ki rele rale mennen vini. Labib, e pa Labib, eskize m. Pandan imigrasyon pran jèn fi a semèn pase, ou pa ka di ou pa tande bagay sa. Ou tande l? Mèsi. Pandan yo pran jèn fi a Sendomeng la, yo voye l Ayiti. Pandan jèn fi a rive Ayiti, kidnapè pran l. Yo mete l toutouni, yo kouche l, yo fè sèks avè l. Yo mete l toutouni koulye a sa se li menm. Sa vle di gen de espri k konn ap mache dèyè w, menm lè w rive devan pòt delivrans lan, si w pa yon moun k ap lapriyè l ap difisil pou w reyisi. Leve men w rele Jezi! Gen, m raple m ankò yon mesye k t ap soti nan yon zòn ki rele Leyogàn. Li prale Pòtoprens nan yon antèman. Lè l ap pase Matisan, pa gon moun nan bis la ki gen anyen, li menm pandan l ap pase Matisan, bandi tire, sèl li menm ki mouri. Sa vle di gen de espri ki konn ap mache dèyè w, gen de fòs ki konn ap mache dèyè w, si w pa beze w, si w pa baze w nan lapriyè, l ap difisil pou w reyisi. Leve de men w anlè pou w fè priyè sa. Leve men w di, Letènèl dèzame. Ah, m fache, m fache. Kote moun yo? Kote moun yo? Leve men w di, Senyè Jezi, aswè a, nan vandredi sa, mwen vin pote plent kont tout movèzespri k ap fè m lagè nan dòmi kou je klè. Leve men w di, Senyè, tout espri bò manman m k ap fè m lagè, tout espri bò papa m k ap fè m lagè, tout espri k ap fè m depanse lajan san m pa regle anyen k serye. Leve men w di atake yo! Hey! Kote batè, kote batè, frape men w, frape men w, atake yo! Tout espri pa ka marye, tout espri pa ka fè pitit, atake yo! Tout espri ki di m p ap janm anyen, Letènèl atake, frape men w atè! Tout espri ki di m p ap geri, Letènèl atake yo! Tout espri ki di m ap mouri nan aksidan, Letènèl atake yo! Tout espri ki di si m ap touye m, vire kò, vire kò, vire kò, vire kò, atake yo! Tout espri ki di m p ap gen kay pa m, Letènèl atake yo! Tout espri ki di se pou m mouri nan aksidan moto, nan aksidan machin, atake yo! Rele je! Leve men. Leve men w di tout fòs demonyak.